Ou genyen manman w ki kòmanse granmoun, ki a laj de 60 an. Ou genyen premyè pitit ou e ki soti, men yo di w yo kenbe de moun sa yo. Kenbe de moun sa yo pou kapab fè tout dilijans, tout sa w konnen, pou kapab lage youn. Ou gen chans pou sove youn ladan yo. Premyè pitit ou, epi manman ou ki gen laj de 60 an. Kisa w t ap fè? N ap pran yon ti poz, n ap retounen avèk lòt kesyon an. Ou genyen madanm ou e premyè pitit fi w ki an danje. Men ou gen posiblite pou kapab jwenn 100. Men se yon sèl moun ke ou jwenn 100 pou ta pran pou sove youn nan moun sa. Kiyès ou t ap sove? Èske se madanm ou oubyen èske se premyè pitit fi an ke ou t ap sove? Ki chwa ou t ap fè? M ap tann repons ou. Pati avèk twazyèm pati ankò. E tande byen. Yo di nou genyen piman. Yo di nan piman an, nan piman pike, gen moun ki di grenn nan pi pike. Genyen ki di po piman an pi pike. Selon ou menm, kiyès ki pi rèd? Èske se grenn nan oubyen se po piman an ki pi pike? N ap tann ou pou kapab kite kòmantè ou. Nou prale avèk yon lòt je ankò, yon katriyèm, e ou pral di nou kisa w ap chwazi ou menm. Mwen gen 2 semèn m ap pase grangou, epi vwala ke mwen resevwa yon nouvèl, yo di m gen 2 moun ki kite yon bagay pou mwen nan menm lè. E si m pa ale nan lè sa a, m p ap jwenn li. E moun yo pa menm kote. Yo avèk yon long de distans. M ap pran menm distans pou m ale chak kote sa yo. Men m pa vle pou m ta rate. Men fòk mwen genyen youn kanmenm. Youn ap fè m kado yon bib, lòt la ap fè m kado 1000 dola ayisyen ki se 5000 goud. Kiyès ou menm ou t ap pran nan de sa? Mèsi anpil. N ap tann ou a di nou si jwèt la bèl. Epi reponn kesyon pa w.